Chita nan yon travay, yo toujou ap poze nou 5 kesyon sa yo. Pafwa nou pa janm rive konprann poukisa. A chak fwa ke y ap fè entèvyou avèk ou nan yon travay, yo renmen poze nou kesyon sa a. Anpil fwa gen moun ki pa teni kont enpòtans ke kesyon sa a genyen lòske, m pa konnen, jeran oubyen moun ki responsab pou pran moun nan travay la ap poze kesyon sa a lè y ap entèvyouwe w, yo toujou poze nou kesyon sa a. Men nou pa janm poze tèt nou kesyon pou nou di men poukisa yo poze m jan de kesyon sa a. Pou nou se son de bagay ki petèt reyèl, men yo gen yon enpòtans kapital nan lavi anplwaye a, nan lavi anplwayè a, moun yo pral anplwaye a, moun yo pral pran nan travay la. Jodi a nou pral konprann ansanm avèk mwen vrè rezon 5 kesyon sa yo. Premyèman, yo toujou mande moun èske w fimen oubyen bwè? Èske w bwè, èske w fimen? Se paske kesyon sa a yo renmen poze w li, yon moun ki fimen vrèman, yon moun ki fimen. Isit Brezil, pou m pa di tout, m ap di 80 pousan Brezilyen fimen. 80 pousan. Fimen se yon bagay lè moun nan abitye fè l, sitou sa k pran lòt, fimen lòt bagay yo, ki pa sèlman sigarèt. Se yon bagay lè yon moun fè l, li, lè moman l rive pou l fimen an, l pa fimen, li konn nève. Yo di sa an pòtigè, nervoso. Ou konn wè moun nan nève, sitou sa k pran bagay, lòt bagay yo. Yo toujou bezwen konnen èske w se yon moun ki fimen. E sa k fè w ap wè, gen de travay, vire tounen, yo gen dwa ba w yon 5 minit, yon 3 minit pou moun nan al fimen. Gen de kote tou anndan travay la, yo konn entèdi pou moun fimen. Sa yo se son de prensip anpil fwa travay la konn bezwen konnen kiyès tip, ki tip de moun k ap vin travay la, ke y ap anplwaye a vrèman pou yo kapab konnen ki tip de moun ou ye. Yo konn renmen poze kesyon sa a espesyalman pou yo ka konnen avèk ki tip de moun y ap annafè. E sa k fè souvan yo mande w èske w fimen, èske w se yon moun ki bwè, èske w se yon moun ki fimen, kòman sa ye. Sa se premye rezon ki fè yo poze w kesyon sa a. Anpil fwa nou konn pa teni kont poukisa, ebyen jodi a nou pral eseye konprann. Dezyèm kesyon yo renmen poze, yo renmen mande nou, dezyèm kesyon ki trè enpòtan, èske w se yon moun ki marye, ki gen pitit? Si w se yon moun ki marye, ki gen pitit. Poukisa yo poze kesyon sa? Anpil fwa gen moun lè yo poze kesyon sa, li di non m pa marye, m soltero, selibatè oubyen m pa marye, m bagay. Se paske gen de travay ou al ladan l si w pa marye yo p ap pran w. Se klè. Poukisa? Paske marye, gen pitit, se yon sans de responsablite yo gentan konprann lakay ou. W ap se yon moun ki sansib pou travay la. Paske si w pa travay, ou p ap ka pran swen fanmi w. Isit, anpil Brezilyen renmen, sa yo di an pòtigè falta, ki renmen rate jou nan travay. Brezilyen yo renmen sa, sitou lè pagamento a, lè salè a tonbe, lè pèyman, padon, lè pèyman tonbe nan wikenn. Kòmsi l tonbe yon jedi la, l difisil pou jwenn yon Brezilyen vin travay vandredi. Sa k pa gen sans de responsabilite yo. Vandredi, samdi, dimanch se jou pou yo pran plèzi yo paske yo gen lajan nan men yo. E sa k fè anpil fwa yo konn mande w, èske w se yon moun ki marye, èske w se yon moun ki gen pitit? Gen yon travay m sonje m t ale, dam lan di m si w pa t marye, ou pa t gen pitit, m pa t ap pran w. M sonje sa jiskaprezan, yon travay la Bento l ye, Aida, pou moun ki Bento, ki t ap gade videyo sa. Nan Aida, mwen t ale lè a m byen regrèt paske m pa t menm fè 2 semèn nan travay la. M te vin jwenn yon lòt travay ki plis avantaje pou mwen. Yo te chita avè m pou yo mande m èske m fimen, èske m se yon moun ki bwè, èske m se yon moun ki gen pitit. Lè m di yo m marye, m gen pitit, yo di ok. Malgre yo wè sa nan fich la wi, yo oblije poze m kesyon an ankò. Poukisa? Paske lè w marye ou gen pitit, travay la toujou wè sa kòm yon sans de responsablite. Se pami, youn nan pami rezon ki koz yo konn mande w sa. E jan m sot di w la, yo renmen mande w, èske w marye, èske w gen pitit, pou yo kapab konnen sans de responsablite. Twazyèm kesyon yo renmen poze nou, lè y ap pran nou nan travay, yo toujou mande nou, konbyen tan ou te genyen nan travay ou te ye a, poukisa w kite l? Travay ou te ye avan. Paske si w gen eksperyans nan yon travay, yo konn renmen mande w, e travay ou te ye a, konbyen tan ou te gen ladan l? Poukisa w kite l? Se poutèt pou yo ka konnen vrèman èske w, e menm si w prèske sou menm baz la, èske w se yon moun ki gen sans de responsablite? Pou yo gade, pou yo konnen kisa ki fè w kite travay la. Èske se paske w, e yo te revoke w paske w se yon moun ki pa t renmen al travay? Oubyen paske w te yon moun ki t ap rate jou nan travay la? Yo toujou ap chèche konnen sa yo. Li trè enpòtan lè yo poze w kesyon sa yo. Se si, antanke yon travayè, yon moun, yon fonksyonè, pafwa ou pa teni kont vrèman de enpòtans kesyon sa yo. Men kesyon sa yo, yo jwe yon wòl trè enpòtan nan lavi. nan lavi antrepriz la k ap anboche w la. Paske yo toujou bezwen konnen, èske w se yon moun ki fimen, èske w se yon moun ki marye, fimen pou yo kapab konnen sou lavi w, kòman lavi w fonksyone. Èske w se yon moun tou ki marye, ki gen pitit, ki gen sans de responsabilite, travay ou te ye avan, poukisa ou kite l? Katriyèm kesyon yo renmen poze, katriyèm kesyon, e se si pa w ap gade videyo sa, si w konnen yon kesyon yo renmen poze, m ta renmen w byen lage l anba videyo sa. Yo renmen mande nou, pa egzanp, nou menm ki se etranje, si w se etranje, nou menm ki se etranje, yo toujou mande nou, èske w renmen peyi a, èske w renmen Brezil, èske w ap rete? Poukisa yo renmen poze kesyon sa? Yo konnen byen, yon etranje ki vin nan yon peyi, sa son kesyon entèlijant li ye. Ou menm ki vin nan yon peyi, yo konnen yon etranje, menm yo menm ki brezilyen, lè y al nan lòt peyi, yo pa ale pou yo rete. Yo konnen ke yo vin, y al travay nan lòt peyi a pou yo voye lajan nan peyi yo, pou yo kapab ale nan peyi, vin nan peyi yo, vin konstwi, vin bati, vin fè yon seri bagay. Yo met nan tèt yo tou, nou menm tou, yon jou, Nou gen sa nan tèt nou tou. Se poutèt sa yo toujou mande w kesyon, yo toujou poze w kesyon sa. Èske w ap rete, kilè w ap tounen nan peyi w, kilè w ap tounen Ayiti, èske w ap tounen ankò, èske tout fanmi w avè w la, èske w pral dèyè fanmi w, kèlkonk. Yo toujou mande w, èske w renmen peyi a, ou renmen Brezil, èske w renmen Brezil plis ke la? Kesyon sa yo se jis pou yo kapab konnen vrèman, sa yo se son de kesyon sikolojik, sikolojikman palan pou yo kapab konnen vrè vi anplwaye y ap pran. E Senkyèm kesyon ki trè deranjan, se youn nan kesyon ke piga w janm, mwen p ap di w bay manti, men se youn nan kesyon tou m ap di w piga w janm twò, twò di oubyen twò bay rèv la, oubyen rezon sa a. Yo toujou mande w, yo toujou bezwen konnen rèv ou. Yo toujou poze w kesyon, ki rèv ou? Kisa w vle devni demen? Si w di yo w se yon moun ki ta renmen gen antrepriz demen, depi la y ap kòmanse, si se mèt travay la, Se yon kesyon ki yon ti jan deranjan. Ki vizyon w demen? Poukisa yo poze kesyon sa? Lè yo konn rèv yon anplwaye, e se si w se yon antreprenè, w ap konn sa m ap di a. Lè w konn rèv yon anplwaye, yon moun k ap travay avè w, ou konn rèv li, ou domine l. Lè w konn rèv yon anplwaye, ou konn rèv li, ou konn vizyon l, ou konn sa l vle, ou domine l. Kòman w domine l? Se paske nan rèv li, nan vizyon l, nan sa l genyen kòm plan, w ap domine l paske w ap gentan konnen fòk li travay pou l reyalize sa. E sa k fè anpil fwa tou, nèg yo konn ap fè w soufri pou yo ba w ogmantasyon. Nèg yo konn ap fè w soufri pou yo ogmante lajan w menm lòske w merite ogmantasyon. Le poukwa? Paske rèv la, lòske yo konn rèv la, yo domine w. Pa kite yon bòs travay ou, pa kite yon patwon, pa kite yon patwòn konn plan w, konn vizyon w, konn rèv ou. Lòske l konn rèv ou, l ap domine w. E se si l ap difisil pou l, l ap difisil, m byen di, l ap trè difisil. Pandan gen moun ki fè sa pou ou, l ap difisil pou l ouvri pòt ba w pase, oubyen pou l kreye yon pòt de sòti, oubyen pou l kreye yon mwayen de sòti. E se si se yon plezi pou m te kapab pataje 5 rezon sa yo ansanm avèk ou, m ap repran l pou ou. Premye a se fimen, yo toujou bezwen konnen èske w fimen, èske w marye, èske w gen pitit, èske w se yon moun ki gen sans de responsablite. Gen antrepriz ou fimen yo pa pran w. Gen antrepriz tou ou pa marye, ou pa gen pitit, yo pa pran w poutèt paske yo gentan konnen ou se yon moun ki pa gen sans de responsablite. Oubyen konbyen tan ou genyen oubyen ou te genyen nan travay ou te ye a, poukisa yo voye w ale ladan l. Yo toujou bezwen konnen poukisa. Paske si menm koz la petèt se yon koz ki pral ba travay yo a pwoblèm, yo p ap anplwaye w. Katriyèm bagay la, yo konn bezwen konn, antanke etranje, èske w ap ret nan peyi a, èske w renmen peyi a, èske w gen vizyon pou tounen lakay ou? Tout sa, se son de kesyon sikolojik, de kesyon pyèj, pou yo kapab konnen kèk bagay sou ou. Nan nenpòt peyi, yo toujou fè sa, hein. E senkyèm kesyon an, yo konn bezwen konnen oubyen yo konn mande w rèv. Ki vizyon w demen, kisa w vle, kisa w genyen kòm rèv ou demen si Dye ve. Depi yo konn rèv ou, yo konn vizyon w, ou echwe. Se te Give Entrepreneur, pa bliye abòne avèk chanèl sa, pataje, like pou.